Gouvènman komisyon de fasilitasyon e de pasasyon de pouvwa pral mete a, hein, semèn pwochèn nan. Donk, enben, lòt gwoup moun tou, PHTK e lòt moun, hein, yo pral fè manifestasyon. Paske nan gouvènman sa yo, yo ekate 4 moun. Yo di yo p ap kite Moïse Jean Charles pran l. Yo di yo p ap kite Aristide pran l. Yo di Boulos pa ayisyen, yo p ap kite l pran l. Yo di Don Kato te tiye, te nan tiye Jacques Roche, yo p ap kite l pran l. Sa ki di tout bagay sa yo? Sa ki di tout sa yo? Hein? Kiyès ki di tout sa yo? Bon, nèg opozisyon yo. Ah bon, m pa Se sa yo di. Non, bon, kòman ou fè pa tande sa? Gen komisyon de fasilitasyon de pasasyon de pouvwa. Dayè, ant ki e ki? Si ou fè yon komisyon de fasilitasyon de pasasyon de pouvwa, gen de antite oubyen de pèsonaj, de pèsonalite ki an kesyon. Oubyen le prezidan de la Repiblik Jovenel Moïse avèk le chèf de lopozisyon. Le chèf de lopozisyon, jodi a m mete tout moun an defi pou bay li. Non sèlman yo pa kab bay kiyès ki chèf de lopozisyon pou yo ta pase pouvwa Jovenel Moïse la ba li a, yo retire 4 moun. Yo retire Boulos, yo di Boulos pa ayisyen. Yo retire Jean Don Kato, paske Don Kato gen moun ki te di Vorbe pral ba l lajan pou l kandida a la prezidans. Yo di non, li te nan lanmò Jacques Roche. Ou konnen se entelektyèl ayisyen ki nan pasasyon pouvwa. Yo te konn kouman Jacques Roche te mouri. Yo di nou pa, poutèt Jacques Roche, nou pa kab mete Don Kato ladan ditou. Moïse Jean Charles avèk Aristide, yo di non, moun sa yo pa ladan. Men, nou menm nou dakò la commission de facilitation de passation de pouvoir. Non men, moun sa yo, Jean Gabriel Fortuné, Gabriel Fortuné, moun sa yo w ap di an la, apa pouvwa, apa Lavalas, donk yo fè pati de altènativ lan. Oh. Wi. Bon, bon, bon enfòmasyon, w ap mete nan kesyon. Se pou gade si sa m di yo pa sanse. Men kounye a m mande w ant ki e ki? Dayè m konnen se ant Jovenel men e lòt. W ap pale de pasasyon pouvwa. Wi, pasasyon pouvwa m konnen se ant Jovenel e lòt. Men fò nou di pèp la kilès lòt la.